Kijan w ye la? Tèt ou bèl wi. Mèsi. An ba w menm. Pitit. W ap fè bèl bagay nan peyi a. Si se te vre. Sa sè m nan kenbe m li fè m anlè a lotrejou. Oh, kisa? Kisa sè w la fè w la? Sè m nan kenbe m li bat mwen anlè a poutèt divize l divize nou. M rele l pou m di sa l te fè a pa bon, m ap esplike l kijan nou t ap viv. Sè m nan karanba m pou l bat mwen. Ou konnen mwen menm m pa renmen parèt wont devan moun kòmsi m pa ka fè anyen. M montre kòmsi m djanm, kòmsi m pa pè l. Mezanmi sè m nan kenbe m li bat mwen anlè a. Devan tout ti medam yo kounya l fè sa? Wi. Sa w te panse l t ap fè? E tann m ap tann epi m sou Li trèt. Wè la? M ap tann epi m Wè la m ti ban m al deyò. M te gentan di m pral deyò wi. M ta pral deyò yè, m ta pral deyò yè, m bliye. M te rele w nan telefòn, m pa jwenn ou. Kounye a m di, gilè w pa la epi oubyen w pa gen chans. Ou pa t ap jwenn mwen non paske yè te pati. An se sa, fò e tann m ap tann epi m sou do pye m. Pitit ann moute anlè a, petèt n a wè w, nou kwaze avè w. Paske mwen menm m pa konn kite kou pou moun menm. Kòmsi devan tout medam sa yo, li pa Wi. Gina, ou bliye lè n t al nan maryaj e Laurie anlè a? Oh, maryaj la te bèl wi. Wè t wè dam li te pran kòm, m pa konnen demwazèl donè lan tèlman rèd. Oh wi. Konn sa e ka. Se pou m pa vini ankò pale avè w. Roujni. Konn pale wi. Ey, banm frèt, kanpe la. Sa k gen la? Kanpe la. Sa k gen? Ou anvi goumen? Wi, m anvi goumen. Sa k ap pase la? Ey, ti gason ap fè la. Ey, pa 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 la. Sa k gen la ou menm? Ou fache? Ou fache? Ey, banm frèt. Bon, si gen pou trèt, kanpe, m ap pale avè w. Yo aprann mwen ke ou goumen a Bichèda, poukisa? Wi, konseyèz. Sa w t ap vin di? Sa m t ap vin di? E ou ti ka m pa t janm panse sa pou ou non. E pou menm rale dèyè w la. Ou pa anyen devan nou la k ap vin pran pòz pou vin taye batay, ou pa anyen devan nou la. San nou t ap mouri. Soy! Soy! San nou! Soy! Soy! Sa w soy la? Ou menm sou menm k ap ouvè mouda w kounya piti la. Waw! Ou k ap ouvè dèyè w kounya? Waw! Menm silans trèt. Wè, ou tèlman trèt. Ou moun vin di yon bagay, w ap mande moun nan sa l di w anvan. W ap vin poze kesyon anvan. W ap vin poze kesyon anvan. W ap vin poze kesyon anvan. Pou ki sa bagay? Piti nan trèt. Ou moun ta fè sèvè nou sa. Nou ta silans. Nou vin la, nou fè m pa di anyen. Nou imilye m nan kou m pa di anyen. Nou trayi m, nou fè konplo, m pa di anyen. Kounya ou panse ou ka vin ouvè kò w? Detwonpe w tande Kisa? Epi atansyon k ap pase la.